Te gen yon mesye avèg. Yon mesye avèg ki te konn jwe pyano trè byen. Mesye sa jwe pyano tèlman byen. Nenpòt lè yo ta vle rasanble anpil moun, se mesye sa yo envite pou jwe pyano. Nenpòt konsè ki ap fèt, se mesye sa yo envite pou anpil moun ka vini nan konsè la. Gen fwa te gen yon pwogram nasyonal, yo envite mesye sa pou al jwe nan pwogram nasyonal la. Anpil moun vini sòti nan tout kwen peyi a pou vin asiste kòman mesye sa jwe pyano byen. Anpil jounalis vini tou pou yo ka asiste, pou yo pran imaj de kòman mesye sa ap jwe pyano trè byen. Lè mesye a antre nan sal la, tout moun kanpe pou yo bat bravo. Mesye a chita pou l kòmanse jwe. Li leve zye l tankou se nan syèl la l ap li nòt pyano an. Li kite dwèt li glise sou nòt yo. Kòmanse jwe mizik, tout moun kanpe pou yo aplodi tèlman mesye a jwe pyano byen. Aprè pwogram nan, jounalis yo parèt pou yo poze mesye a kesyon. Gen youn nan jounalis yo ki vini ak kamera, yo pwojte kamera sou mesye a, yo vini avèk mikwofòn mesye nan mete nan bouch mesye avèg la pou poze l kesyon. Premye kesyon yo poze mesye a. Li di, mesye, avèk limitasyon vizyèl ou genyen, men kòman ou fè jwe pyano byen konsa? Mesye avèg la souke tèt li. Li di konsa, avèk limitasyon vizyèl mwen genyen, m ka wè pi lwen ke sa zye ou ka wè. Avèk limitasyon vizyèl mwen genyen, m ka wè bagay ki envizib, bagay lòt moun pa ka wè. Avèk limitasyon vizyèl mwen genyen, mwen ka kwè bagay ki enkwayab, bagay lòt moun pa ka kwè. Avèk limitasyon vizyèl mwen genyen, mwen ka rive fè bagay ki enposib, bagay lòt moun pa ka fè, paske mwen menm m pa gen vi, men m gen vizyon. Where there is no vision, the people perish. Donde no hay visión, el pueblo perece. Là où il n'y a pas de vision, le peuple va sans frein. Kote ki pa gen vizyon, pèp la ap kouri san fren. Kote k pa gen moun ki ka wè pi lwen ke sa de boul zye yo ka wè. Kote k pa gen moun ki ka prepare pou le futur. Kote k pa gen moun ki ka fè plan pou pi devan, pèp la ap kouri san fren. Si yon pè de fanmi pa genyen vizyon, fanmi lan ap kouri san fren. Si yon legliz pa gen vizyon, legliz la ap prale san fren. Si yon peyi pa gen vizyon. A wi, si yon peyi pa gen vizyon, si yon chèf deta pa gen vizyon, si yon prezidan pa gen vizyon, peyi a ap prale san fren. Men kisa sa vle di kouri san fren? A wi, m t ap koute nouvèl de Ayiti yon fwa. Yo t ap pale de yon baskil ki te sòti anwo Dèlma ki t ap desann. Pandan baskil la ap desann mòn nan, li pèdi fren. Baskil sa kòmanse frape lòt machin li jwenn sou wout li, li kraze yo. Li frape moun li jwenn sou wout li, li kraze yo. Tout sa l jwenn nan chemen, li frape yo, li kraze yo. Machin sa fè anpil dega. Se sa k pase. Lè pa gen vizyon, anpil dega fèt. Youn nan pi gwo kado Bondye bay lèzòm, se pa kado pou w wè, men se kado pou w pèsevwa. Sa ki pi mal ke yon moun ki avèg, se yon moun ki ka wè, men ki pa gen vizyon. Pi gwo pwoblèm nan lavi, se pa lè yon moun mouri, men pi gwo pwoblèm nan lavi, se lè yon moun ap viv, men l pa gen vizyon. Anpil foutbolè anvi jwe boul, se lè yo pa sou tèren. Anpil prezidan vle dirije peyi, se lè yo pa nan palè. A wi, anpil moun vle kòmanse viv, se lè yo prèske mouri. Se lè sa yo wè tout sa yo ta fè, se lè sa yo wè konbyen liv yo ta ekri, se lè sa yo wè konbyen lekòl yo ta bati, se lè sa yo wè konbyen moun yo ta ede, se lè sa yo wè konbyen peyi yo ta vizite, se lè yo prèske mouri. Sa fè nou konprann poukisa kote ki pi rich nan mond lan, se pa Lèzetazini. Kote ki pi rich nan mond lan, se pa Kanada, se pa Lafrans. Kote ki pi rich nan mond lan, se pa Dubai. Men kote ki pi rich nan mond lan, se nan simityè. A wi, se la w ap jwenn tout rèv ki pa t reyalize. Se la w ap jwenn tout liv ki pa te ekri. Se la w ap jwenn tout lekòl ki pa te bati. Se la w ap jwenn tout fim ki pa te fèt. Paske moun sa yo te tèlman pè pou yo kòmanse. Moun sa yo te pè sa lòt moun ta pral di de yo. Moun sa yo te pè bay premye pa. Yo te pè kisa k t ap rive. Yo te pè pran echèk. Yo pa te janm kòmanse. Se nan simityè. Ou dwe gen yon vizyon pou lavi w. Ou dwe gen yon vizyon pou lavi w. Avan ou te fèt, Bondye te deja gen yon vizyon pou ou. Bondye gen yon objektif ki fè l te kite w fèt. Se pa de loray ki te frape non, aprè sa ou parèt. Non! Bondye, avan l te fòme w nan vant, li te deja konnen kiyès ou ye. Avan ou te fèt, li te deja chwazi w. Li te deja reklame w pou w kapab pwofèt pou lènasyon. Bondye p ap voye w nan misyon san l pa ba w pwovizyon. Non, li p ap ba w vizyon san pwovizyon. Si l te deja chwazi w kòm pwofèt, li te deja mete a la dispozisyon tout sa ki nesesè. Li te deja mete nan ou talan ou bezwen. Avan ou te fèt, te gen yon vid sur latè. Avan ou te fèt, te gen yon nesesite pou ou. Ou konnen, Bondye fè lalimyè se paske te gen obskirite. Yo fè machin se paske te gen pwoblèm transpòtasyon. Yo fè telefòn se paske te gen pwoblèm kominikasyon. Paske chak nesesite bay nesans a yon envansyon. Bondye envante w se paske te gentan gen yon nesesite pou ou. Te gen anpil lòt spèm ki t ap kouri pou yo te ka fèt, pou yo te ka rive avan w. Petèt te gen sa ki te pi rapid pase w. Men lè Bondye wè kòman mond lan bezwen w, lè Bondye wè ki kapasite w genyen, lè Bondye wè abilite w genyen, li chwazi w, li di se ou k ap fèt. Se sa k fè w la jodi a wi. Nenpòt moun pa ka jwe avèk lavi w, paske lavi w se plan Bondye. Bondye deja mete nan ou tout sa ki nesesè pou w akonpli misyon. Ki talan ou genyen? Ki talan ou genyen? Ki talan ou genyen? M pa mande w konbyen diplòm ou genyen, m mande w ki talan ou genyen. Gen kote ou ye nan lavi, yon diplòm pa ka mete w deyò, men se yon talan k ka mete w deyò. Gen sitiyasyon yon peyi tonbe, se pa diplòm ki pral mete peyi a deyò, men se talan ki anndan peyi a k ka mete l deyò. Ey, m pa di w pa pran diplòm. Okontrè, pran diplòm ki konekte avèk talan w. Chak diplòm ou pran, li ta dwe yon amelyorasyon de sa Bondye te deja mete nan ou. Paske gen anpil diplòm, se nan ankadreman yo ye y ap pran pousyè. Olye w ankadre diplòm ou avèk kat moso bwa, ankadre talan w avèk diplòm. Si w pa gen vizyon, w ap kouri pasi pala. Si w pa gen vizyon, w ap kouri de djòb an djòb. Si w pa gen vizyon, w ap kouri de peyi an peyi. E chak kote ou pase, w ap fè yon dega. Ki vizyon lavi w? What is your vision? Pou w konnen vizyon w, ou dwe konnen objektif ou. Pou w konnen objektif ou, ou dwe konnen ki talan ou genyen. Paske chak moun gen yon talan. Kisa w ap fè avè l? Paske se pa sa w genyen ki fè diferans, men se sa w fè avèk sa w genyen, se sa k fè diferans lan. Anpil moun chita, yo p ap fè anyen. Yo rete ap plenyen de lavi. Yo rete ap plenyen de gouvènman. Nan lavi gen plizyè tip de moun. Genyen lè ganyan, genyen lè pèdan, e genyen sa k poko aprann kòman ganye. Lè pèdan, se yon seri de moun ki toujou ap tann. Yo toujou ap tann yon tonton, yo toujou ap tann yon tant, yo toujou ap tann yon zanmi k ap fè yo twouve yon bagay. Yo toujou gen yon bagay ki anpeche yo avanse. Yo pa janm kòmanse anyen, paske y ap tann. A wi, y ap tann lè solèy la bese, y ap tann lè lapli pase, y ap tann lè lalin nan plen, y ap tann. Yo panse lavi a fasil, yo panse lavi a dwe yo. Lavi a pa fasil, zanman m, lavi a pa fasil. Si w pa fè efò, Si w pa fè efò, lavi ap manje w tankou lè bourik ap manje grann kristalin. Si w pa fè efò, lamizè ap mache sou ou tankou sòlda ki ame pou maspinen w. Lavi a pa fasil, mon ami. Lè w gen yon rèv, ou gen yon vizyon, ou gen yon objektif ou vle reyalize, bagay yo pa fasil. Ou pral twouve anpil dekourajman, ou pral twouve anpil moun ki pa kwè nan ou, ou pral jwenn obstak ki vle anpeche w avanse. Paske lè w ap travay sou rèv, lè w ap travay sou vizyon w, ou dwe mete gason sou ou, ou dwe mete fanm sou ou paske l pa fasil. Dèfwa anpil moun poze kesyon, yo mande èske l ap fasil? Nou di non. Èske w ap pran wont? Wi, w ap pran wont. Èske w ap pran echèk? Wi, w ap pran echèk. Ou gen pou w pran wont avèk echèk. Ou gen pou w tonbe. Ou gen pou w fè fayit. Men kite m di w yon bagay, si w tonbe yon fwa, leve yon fwa. Si w tonbe de fwa, leve de fwa. Si w tonbe twa fwa, ramase kò w, ramase fòs ou pou w leve twa fwa. Siksè w nan lavi pa depann de abilite w genyen pou w pa janm tonbe, men siksè w nan lavi, li depann de volonte w genyen pou w leve chak fwa w tonbe. Sèl sa m mande w, fè yon efò pou w mete w pami lè gayan. Fè yon efò pou w mete w pami lè gayan. Paske lè gayan, se yon seri de moun ki konnen lavi a pa dwe yo anyen. Se moun ki pa pè solèy, ki pa pè lapli. Se moun k ap fè tout sa ki posib, kontre van e mare, kontre van e mare. Si yo pa ka vole, y ap kouri. Si yo pa ka kouri, y ap mache. Si yo pa ka mache, y ap ranpe. Men y ap fè tout sa ki posib pou yo avanse. Se sa m vin di w jodi a. Si w pa ka vole, kouri. Si w pa ka kouri, mache. Si w pa ka mache, ranpe. Men fè tout efò pou w avanse. Pa aksepte lamedyokrite. Avanse avèk fòs, avèk kouraj. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. No te rindas ni desmayes. No te rindas ni desmayes. Porque yo, Jehová tu Dios, estaré contigo en donde sea que vayas. Sonje lòd mwen ba ou. Sonje lòd mwen ba ou. Mete gason sou ou. Pa janm dekouraje. Ou pa bezwen tranble, ou pa bezwen pè. Paske Senyè a ap toujou kanpe avè w tout kote ou pase. Jozye premye vèsè 9. Chache vizyon lavi w, travay sou li jou e nwi, devlope talan w, fè tankou lavi depann de li, paske an reyalite lavi w depann de li. Alò, père de famille, what is your vision? Alò, dirigeant de l'église, what is your vision? Alò, président du pays, alò, dirigeant du pays, alò, le chef d'État, what is your vision?